Enben Zwirik ap di fè kidnape moun sa e yo pran machin sa pou yo vann li avèk yon rezo gang e ki sòti de Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn ki kontwole pa 5 senatè, don 3 senatè dominiken e gen antreprenè nan bagay sa. Anèl ankò pale ankò, misye di ankò se ka Anèl ap bay, li sa ke vòl machin yo, te gen yon epòk nou te konn tande bagay sa ap pete vòlè ti bis, vòlè machin, chofè te konn ap rele anmwe pou bagay sa. Nou pa konn kote ti bis sa yo pase. Motosiklèt, te gen yon epòk yo tèlman sou bagay Anèl lan, nèg Anèl yo tèlman vòlè motosiklèt. An menm se sa ke bagay sa se yon bagay ki te trè rantab nan peyi an. Li site non 2 senatè ladan yo ki se Hervé Fourcand e Rony Celestin, senatè sa yo te nan biznis sa. Se li te konn travay ansanm avèk senatè sa yo anpil. Kounye a la sa ke li pa t janm te revele relasyon l ansanm avèk Gary Bodeau, ansanm avèk pèseswa, paske Gary Bodeau te toujou kòrèk ansanm avè l, te toujou ba li sa l bezwen. Se pou sa nenpòt moun ki ta oze opoze avèk Gary Bodeau pou l elimine l, li opoze a sa. Li pa t dakò bagay sa. Se youn nan bagay ke Anèl di ki entrige moun, ki fè moun sezi ankò. N ap gade tout gran dirijan k ap moute nan peyi nou an, k ap fè pòz y ap travay pou Ayiti, epoutan se ak gang y ap travay, se gang y ap fè dechèpiye Ayisyen an, kreye ensekirite pou yo kapab plen lajan nan pòch yo, ansanm avèk boujwa tou. On lòt revelasyon ankò, Anèl di, li sa ke ONG yo se te si privilejye ravisè yo. Li ap esplike kisa nèg yo fè sou ONG yo. Yo sa ke yo konnen ke machin ONG ap achte yo, tankou machin ONG achte yo, se te, plis machin ONG achte yo, se te Toyota, Nissan Patrol, pikòp Amwòn. Aben, tout sa te gen yon konsesyonè, se konsesyonè, konsesyonè, konsesyonè a se te moun k ap vann machin yo. Konsesyonè sa yo se yo k t ap jere kontra ONG a, yo k t ap jere l pou kont yo. Anben, kisa yo fè? Konsesyonè yo fè kidnape ONG k ap achte machin tankou kay Inoto, kay Nissan, yo fè bandi kidnape moun sa yo, e kisa ONG yo vin wè? A di lè yo wè yo fin achte yon machin kay Inoto, kay Nissan, anben, yo sa ke machin sa yo, se machin Land Cruiser y achte avèk lòt bagay, yo sa ke, ONG yo di sa ke, li pi fasil pou yo vòlè yon machin Land Cruiser olye yo vòlè yon Jeep Grand Cherokee oswa yon BMW. Anben, se poutèt sa, yo chwazi al achte l kote yo vòlè machin mwens. Èske n konprann bagay lan, mezanmi? Sa vle di ke mwen gen yon machin, mwen gen, m ap vann machin lakay mwen, w ap vann machin lakay ou. Ou chwazi vann Nissan, m chwazi vann Toyota. Dèske m ap vann Toyota a, ou menm ou kreye yon rezo gang, depi se moun ki sot achte Toyota, ou fè yo vòlè Toyota. Anben, lè konsa, sa vin pase, m vin, a mwen yo vòlè Toyota twòp, yo pa vòlè machin lakay ou, m al lakay ou pito m al achte machin. Se konsa rezo gang nan te konn travay, mezanmi. Se sa Anèl di. Nan menm tèks la ankò, Anèl sa ke li kòmanse vrèman antre nan politik, se nan nwit 5 oktòb, lòske prezidan Jovenel Moïse rele l felisite l pou kouraj li dèske lè l te vin pale, lè misye te rele nan radyo, li te di sa ke li mete 6 milyon, kòm Michel-Ange Gédéon te mete 2 milyon goud pou arete l, li mete 4 milyon goud oswa 6 milyon goud pou arete Michel-Ange Gédéon. Anben, Jovenel Moïse rele misye, felisite misye, e li di misye konsa ke se te Michel-Ange Gédéon ki te gwo bandi an, se pa t li menm. Apèl sa, misye te resevwa l de Ardouin Zéphirin pa yon kout fil ki te fèt vè 6 zè konsa. Lè misye, lè li panse se yon senatè ki te rele l, li dekwoche apèl lan, paske li te panse se kèk senatè ki rele l. Lè l dekwoche apèl lan, lè l gade wè se Jovenel Moïse ki k ap pale ansanm avè l. Kijan Jovenel Moïse pale avè l misye? Misye dekwoche telefòn nan epi Jovenel rele Ardouin Zéphirin. Epi Ardouin Zéphirin mete telefòn nan sou wo-palè, epi Jovenel Moïse ap pale a misye. Jovenel Moïse pale a misye e felisite misye pou sa sèlman. E lòt bagay ankò ki make misye, se lèske misye an fevriye 2019, lè li tande 7 fevriye, lè bloke a, lè peyi a te bloke 7 fevriye 2019 lan, Martelly rele misye, Martelly di misye sa ke kòmandan, Kòmandan Nèl, mwen konte sou ou pou voye je sou kay mwen yo pou mwen ke bann lavalas kaka yo vle boule, men pawòl Martelly te repete ansanm avèk Anèl pou Anèl al siveye. Menm enstan tou, Anèl santi l tèlman pwisan, li voye sòlda l yo al siveye kay Martelly ki te gen ni Peguy-Ville lan, ni kay misye genyen Senmak lan. Anben, lè sa a, Martelly voye lajan ba misye, li voye minisyon ki sòti Vyetnam, minisyon yo sòti mezanmi. A di ke misye te gen minisyon nan men l pou l kenbe pandan 8 jou pou l ap tire tèt pou tèt ansanm avèk lapolis, a se pou l ap tire tèt pou tèt ansanm avèk Lavalas ki te sòti pou te al boule kay Martelly an. Anben, se tout bagay sa misye rakonte. Misye di sa ke se te Ti Vlad ki te pote minisyon yo ba li. Mezanmi, pa gen anyen nou kapab di ankò. Anben, ki sa k pase daprè tèks la? Se gon lòt pwochèn entèwogasyon, a di se premye rapò a. Rapò pale anpil Anèl fè ansanm avèk nèg yo, pou li revele ansanm avèk nèg yo. Gen yon lòt entèwogasyon k ap fèt ankò madi. E bagay sa, lòt entèwogasyon an kapab boule peyi a, bay peyi a chalè tèlman Anèl pa revele non. Anben, se poutèt sa yo mete Anèl sou yon wo siveyans. Menm prezidan de la repiblik pa ka apwoche Anèl aktyèlman la. Se etranje ansanm avèk dcpj sèlman ki ka apwoche de Anèl. Si w pa, menm yon senp polisye konsa pa ka vin kot Anèl, moun pa apwoche Anèl paske Anèl se yon eleman kle nan tout bagay yo nèt, se sa nèg yo di.